Medam e mesye, gwo bonjou, gwo bonswa pou nou tout. Se JDSS ki antre lakay nou pou enfòme w kèk bagay ke w dwe konnen sou peyi w. Kote bandi te pran peyi a an otaj, ebyen polis nasyonal la mele avèk ti lame peyi a ki pa two gran ki t al bay yon repons ak yon seri de bandi nan Big Bwaye. Gen anpil bandi ki bwè dlo bouch yo, ki menm ale fè vwèl pou peyi san chapo. E konsa tou, gen nan yo ki blese pa bal e lapolis ki rantre lakay yo avè yo pou al mete yo nan prizon pou kapab peye pèn ke yo fè popilasyon an. Pèp Bib Bwaye a antrave, yo kouri, yo ozabwa, se sou plas ke Fini al dòmi. Pandansetan, bandi ap banbile, ap kraze kay. E polis nasyonal la te rive pote yon solisyon. E solisyon an te reyisi paske yo te kraze anpil tèt bandi, gen anpil ki jwenn arestasyon yo. E kounye a, y ap reflechi. E pa bliye bag 400 mawozo te di nan bouch li, pa savwa de lamò 100 jou. Kote, donk li menm, li di si yo ta manyen yon yon nan prizon an, l ap tiye 4 milyon moun pou peyi Dayiti. Tou sa se feblès bandi yo, tou sa se presyon y ap bay avèk lapolis. E lapolis fè travay ou, ou se yon fòs, ou se yon fòs de lòd legal, ou kapab aji nenpòt kote ou ye, kote ou vle. Paske ou kapab, ou resevwa manda pou sa. Bay popilasyon an sekirite polis la. Bay popilasyon an konfyans apre ke yo te fin pèdi konfyans sa k te rive 12 mas la nan Vilaj de Dye kote Izo te manje grenn anpil bandi, te rive manje grenn anpil polis e pou granmèsi. E lapolis la, travay la nan men nou. Kontinye fè travay la, ke se travay pou popilasyon an, popilasyon k ap manke pa felisite w. Lòt bò ankò, nou jwenn ekip jovenelis yo ki ap kontinye mande jistis pou prezidan Jovenel. E non sèlman jistis pou prezidan Jovenel, e yo vle gen yon lòt Ayiti. Yon Ayiti kote dwa moun respekte, kote ap sispann gen difamasyon, kote pèp la ap sispann fè manti sou moun. Lè sa a, n ap gen yon peyi kapab mèt tèt li. Yon moun p ap monte nan radyo pou di sa w vle sou moun, yon moun p ap monte nan radyo pou pale mal, pou voye monte sou nenpòt moun, pou nenpòt rad daymonnen ke yo ba ou. Gen anpil jounalis se machann mikwo yo ye, yo vann konsyans yo nan po bannann. E jodi a, nou wè popilasyon an k ap mande pou jounalis sa yo pale pou pèp la, pale avèk otorite k ap dirije peyi a, byenke Ayiti pa yon peyi k ap dirije, se yon savann ke yo lage nan men yon seri de asasen ki pou ap fè sa yo vle. Men nou konnen ke peyi a bezwen yon konsyans, yon piki konsyans pou n kapab ale a peyi a nan lòt ang, yon ang de sekirite, yon ang de respè, respè de dwa, pou moun pa p vòlè dwa moun, pou moun pa p vann konsyans moun nan po bannann pou plat manje. E pa bliye, nou fè peyi anpil mal mesye. Jèn gason, nou fè peyi anpil mal. Jèn fi, nou fè peyi anpil mal. Mwen t ap tande yon nouvèl ki tèlman tris, kote ke yon seri de medam, mesye. Medam yo, yo bèl se vre, yo byen kanpe se vre, yo pase nan tout tès ki genyen pou yo te kab entegre nan lapolis la. Men kou rive nan pòt dèyè a, jwenn pòt dèyè a te tèlman ouvri twòp, yo pa ka patisipe nan polis la, yo pa pase de tès anal la, paske yo pèdi sa a, paske yo kite yo jwe ladann twòp. Yo pase nan pòt dèyè devan twòp, yo oblije ouvè pòt dèyè a pou yo pase, paske pòt devan an, seri a te fwaye. Li pa ka pran kle ankò, li oblije ap pase pa pòt dèyè. Ebyen pòt dèyè a, men sa l pran. Antouka, mèsi ou t ap tande videyo a. Bòn chans, bòn ekout. A la pwochèn! Mèsi anpil. Tchaw tchaw. Renmen w anpil.